Mèt Jojo kadejakè, pwofesè kadejakè. Silans timoun yo, epi tou, ki pil bri sa mwen jis nan direksyon mwen tande nou ap fè a? Dirèk e pwofesè a wi ki ap koze avè m. Li byen wè yon ti Sabrina tou piti mwen ye wi, epi kounya li bezwen met men sou mwen. Nono gade yon sezisman! Mèt Jojo, mwen santi ou depase limit ou. Mwen mete w isi an la pou anseye elèv yo, mwen pa mete w la pou koze avèk yo. Pèp ayisyen nou pral kriye. E pa vre non mesye le direktè, se Sabrina wi ki vle pran bagay la devan dèyè. Ou wè, ou tande direktè, ou tande li di l ap ban m bagay ni devan ni dèyè. Mwen menm timoun m ye mwen m pap ka pran strès la non mwen menm nan. Gade kijan Sabrina landjèz mesye, M santi m ta fout tifi a yon gwo kout pwen wi. Ah direktè ou tande bagay la wi, ou tande pwofesè a di li ta fout Sabrina yon gwo kout pwent. Non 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 mèt Jojo m pap pran sa nan men w, ou konn sa k pase, mete w deyò lekòl mwen an. Ebyen dirèk kite m esplike w non, se pipi wi mwen te pral fè Sabrina pipi. E e e pa nan sans ou panse tankou fè pipi bagay non mwen te pral fè l pipi. Silans pwofesè devègonde dejenere kote w te ye? Timoun, daprè jan mwen remake ka a, bagay yo genlè grav. Mèt Jojo depase limit li, li depase lèbòn. Kisa nou wè mwen ta fè avèk misye la? Lage l nan men nou pou nou fè bwa kale pou li.